Mwen se D-Singer, Nèg Okay. Salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini pou yon lòt videyo ki se toujou menm sesyon pa nou an ki se kiyès ki. Depi sou tit videyo a, m konnen l ap vrèman difisil pou yon moun pa tande oswa remake pèsonaj sa sou rezo sosyo ki se D-Singer. Kiyès li ye, kijan l te kòmanse nan mizik, ki enspirasyon jèn talan sa? Rete la, ou pral dekouvri tout ti bagay ansanm avè m. Men byen avan m rantre nan videyo a, kite yon like k ap vrèman fè n plezi, e si w se yon moun ki fèk dekouvri nou, abòne a chanèl la pou w pa rate okenn lòt videyo n ap lage, paske n pap ba w manti, pou moman sa yo, nou vrèman aktif k ap enfòme w de anpil bagay ke ou menm ou pa t janm konnen. San n pap pale anpil, ann rantre nan videyo nou gen pou jodi a. Kiyès ki D-Singer a? Vrè non D-Singer se David Joseph, li fèt le 13 janvye nan vil Okay. Li leve nan yon fanmi kretyen akonpanye de 5 frè ak sè. Kòm yon timoun, enterè l te sitou konsantre sou etid li ak foutbòl. Men pa kont, li te renmen tande tout kalite mizik sof mizik ki te cho yo, paske li pa t vrèman renmen bagay ki te cho yo. Men li pa t imajine kòmanse yon karyè nan domèn sa, sitou nan fanmi li te leve a, pa t gen okenn moun ki te gen lide de sa k rele chante a menm. An 2017, tout bagay ta pral chanje pou D-Singer paske aprè l te fin tèmine ak etid klasik li, li te kite vil Okay pou l te rantre Pòtoprens pou l te kapab al nan inivèsite paske depi davans, li te enterese ak syans enfòmatik epi jeni elektwomekanik. Li te vire nan fakilte odontoloji, antite Inivèsite Leta Ayiti pou etid an medsin dantè. Trape nan tout bagay sa yo, li te fòse abandone youn nan bagay ke li te pi pasyone de li paske l te di puiske etid medsin lan ak foutbòl la pa matche, l ap oblije bliye espò a pou l chèche yon lòt bagay pou konpanse mank sa. Se menm lè a mizik tou enpoze tèt li sou misye. Epi l pa trayi chwa a paske te gen plizyè zanmi l ki te gentan di l li wè yon atis nan D-Singer deja. An 2019, li ta pral rantre nan estidyo ak 2 lòt zanmi l pou te sòti yon mizik ki titre N ap toujou la. Men se yon mizik nèg yo te sèlman pibliye ak kèlke zanmi sou WhatsApp, se sa ki ta pral koz D-Singer jwenn plizyè fidbak ki di l vrèman pozitif, kenbe la, si l kontinye, li ka pèse. Byen rapid, li ta pral sòti dezyèm mizik li, men se ak tout videyo ki titre Tout sa m vle. Li te asèpte tout kòmantè pozitif yo epi l pa t sispann. Aprè yon ti tan, li ta pral patisipe nan yon konkou ke Chalen Bato te òganize, li ta pral genyen konkou a e pòte yon viktwa, ba l yon konfyans pou l te kapab pèsevere sou karyè l plis. Li ta pral pwofite konfyans sa, lè D-Singer rive nan senkyèm ane etid li, li ta pral ofri kominote a gwo bout tonton mizik sa ki titre Konnen m renmen w. Mizik sa te fè yon pakèt siksè nan kominote ayisyèn lan, karyè misye te tou pran vòl e gras ak mizik sa, nan menm ane a, misye ta pral fè remix lan ak Mechans-T, anpil nan nou gentan konnen ki son lòt papa nan rap la. Objektif D-Singer se te avanse pou pi devan. Li pa t ret kanpe la, li ta pral lage yon lòt mechan mizik ankò ki se Mwen Bouke Selibatè. M pa menm bezwen pale nou istwa mizik sa, paske m konnen anpil nan nou konnen ki raj mizik sa te fè nan kominote ayisyèn lan. D-Singer fè konnen youn nan atis ki enspire l plis se Medjy Enposib, paske vibe misye rive sou li e menm pèfòmans misye, li apresye sa anpil anpil. Se atis prefere l. E l envite piblik la espere ak videyo single Ou fè m fidèl la k ap vini trè byento. S on bèl atis, misye travay pwòp pwòp, li gentan fè plas li nan mouvman an, anpil nan nou gentan renmen talan misye. Kite opinyon pa w nan espas kòmantè a pou di m si vibe misye rive sou ou, m pral chache plis enfo yon fason pou m ka pote pou nou, pou m ka kenbe nou enfòme. Jan ke nou konnen l lan, m renmen nou anpil anpil, yon gran big up pou chak grenn nan nou, n ap kwaze pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa, babay tout moun. Baw! Mwen se D-Singer, Nèg Okay.